Hi, hi, hi. Ey, ey, nou rive a 1000 abòne. Nou rive avèk 1000. Nou rive. Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bonswa. Mwen nan kay lan, m tounen nan kay lan. Nou ka wè m avèk boutèy sangria m nan men m, ma boutèy mwen nan men m, paske se selebrasyon l ye. Nou finally rive avèk 1000 abòne. So nou gen 1000 subscribers, nou gen 1K, ok? So guys, jodi a se yon gran jou, bon jou, bèl bagay. So m vle di nou mèsi anpil. Thank you, thank you, nou tout ki abòne a chanèl lan, nou tout ki pataje chanèl lan, nou tout ki fè sa nou sipoze fè pou chanèl lan grandi. M vle di nou mèsi anpil. Thank you. E, ok, kounye a la m fin kontan avè nou, m fin di nou tout bon bagay, ok. But, guys, maten an, mwen vrèman desi, ok? Mwen vrèman desi paske maten an pou m leve, pou m jwenn de seri de mesaj ki gentan, m jwenn plizyè moun ki ekri m sou Instagram, ki ekri m nenpòt kote, ki gentan mande m kilè giveaway la ap fèt. Ou rive avèk 1000 abòne wi, kilè giveaway la ap fèt? Ok guys, m vrèman desi de sa. Mwen rive avèk 1000 abòne. Kilè m rive avèk 1000 abòne a? Jodi a. Ou wè jodi a m fè videyo a, se jodi a m rive a 1000 abòne. Se maten an la, maten an vè inè, dezè yo, se maten an la m rive avèk 1000 abòne. Ok? Se a lè sa m rive a 1000 abòne. Epi pou moun gentan gen kè leve nan kabann li granm maten an, tcheke chanèl lan pou l gentan wè m gentan a 1000 abòne, pou l ekri m pou l di m men m a 1000 abòne, kilè m ap fè giveaway la? Guys, mwen mete giveaway la sou chanèl lan pou l te ka ede m grandi chanèl la, ok? Moun lontan yo renmen di l. Tan kòm la si w bezwen yon moun ede w fè yon bagay, fòk ou pete l. Ok, fòk ou pete moun nan, ba l yon ti bagay pou l ede w. E pou sa giveaway lan te la, ok? Mwen mete giveaway lan pou ede m grandi chanèl la. Èske m ap fè giveaway lan? Wi, m ap fè giveaway lan. Se mwen ki te di m ap fè l, m ap fè l. M ap kenbe mo m, of course m ap fè giveaway lan. Kisa ke nou panse mwen, kòman m fè rive avèk 1000 abòne sa? M pral di nou kòman m fè rive a 1000 abòne sa. Gon bagay ki rele live. Plizyè moun mache fè live pou moun vin jou gwo chanèl yo, pou yo vin grandi, pou yo vin grandi. Mwen pa t konn bagay sa yo. Gen yon ti dam, m ap mansyone non l nan chanèl lan, LS Family. Nou tout la, anpil nan nou la, nou konnen l, ok? Nou konnen ti dam sa paske li toujou live. Yon lè m wè l live, mwen di ban m klike anba live li an. Kounye a lè m klike anba live li an, m wè se yon bagay pou moun ap grandi chanèl yo l fè. Li live, lè m gade m wè moun ap di m piko wi, remèt mwen, men m piko, m manyen w, m lage w, al pran m non bagay, pil pawòl anpil. Mwen di, oh oh, gade de koze mezanmi. Gade de bagay mwen t ap pèdi, se depi lè a m tonbe anba live, ok? M tonbe anba live moun, mwen ap plede, ap mache anba pil live moun. Wè, nou menm k ap gade videyo a, si nou konn wè m anba live nou, m vle nou wè, m vle m wè nou leve men anba nan kòmantè a, ok? Paske live tout moun, tout lòt nasyon, pil lòt nasyon, m ap plede pike moun pou yo pike m tou. Se mache m plede mache anba live pou mwen grandi pwòp chanèl mwen. Èske m jwenn kèk moun ki ede m? Wi. Men, moun ki ede m yo pa anpil, m ka konte yo sou dwèt mwen. Se de twa grenn moun ki ede m. Mwen gen moun ki la avè m depi lontan ki te fè, depi lè m fèk ouvè chanèl lan k la avè m, ki pa t menm ko konn afè giveaway lan k la avè m, ok? Moun sa yo toujou la avè m, yo toujou ban m yon ti kòmantè, yo toujou la, yo toujou la avè m. Sa vle di, gen anpil moun ki ede m tou, but li pa anpil, at least, ok? Poukisa nou poze m kesyon sa kilè m ap fè giveaway lan? Kòm mwen te deja di l, mwen te pwomèt nou, pwomès se dèt, m ap fè giveaway lan. Èske m konn kilè m ap fè l? M pa konn kilè m ap fè l. Paske menm jan nou wè, m konn fè plizyè tan m pa poste videyo, m nan travay, m gen pitit, m gen mari, mwen okipe, m ap toujou, tout bagay sa yo toujou la. Se konsa bagay la ap toujou ye. So, fòk nou rete tann, n ap tann mwen pou m fè giveaway lan. Epi ankò, ban m di nou yon lòt bagay. Lè ou wè w al anba live w al mache pran moun nan. Ok? M konn inèdtan, dezèdtan, mwen anba live. 1è di maten, 2è di maten, m anba live. M anba live moun. M ap ranmase moun, moun ap ranmase m. Epi, demen, nan demen, m konn al tcheke, m konn jwenn majorite moun mwen te pran yo ale. Fèt, ok? Anpil, anpil, anpil kòve k fèt. So, Mwen rive a mi, yè swa, m pa ka fin di yè swa paske jodi an li ye maten an vrèman. Maten an, vè 1 è pral 2 zè yo, mwen rive 1016. Right? Mwen gen 1016. Maten an lè m leve nan kabann mwen, m jwenn mwen a 1001. Sa vle di, m manke desann a 999. Ou wè? Li, abòne sa w wè m gen la yo, aktyèlman la mwen a 1003. Si pa egzanp, m gen dwa bat je m la, gen anpil nan moun mwen te pran deja anba live yo, yo gen dwa vin ale, m gen dwa desann a 999. So nou pa ka gentan espere pou m gentan fè giveaway lan kounya. Non, bagay lan pa fèt konsa. Epi yon lòt ti tip m ap ban nou, lè nou vle swiv yon moun. Si pa egzanp mwen toujou lage videyo m, ou pa janm kòmante anba videyo m, ou pa janm di anyen, m pa menm konnen si w la, ou konprann mwen, m pa konnen si w la, si w pa kòmante, chak lè m lage yon videyo ou pa kòmante, kòman m fè konnen w toujou abòne avè m? Kòman m fè konnen ou abòne avè m menm? Paske ou gen dwa panse w te abòne avè m, ou pa menm janm te abòne avè m. So, fòk nou konprann de seri de bagay. Fòk nou konprann bagay lan yo. Piga nou panse giveaway boum boum. Bagay lan yo pa fèt konsa. Nou soti yon kote ki byen lwen, right? Nou soti byen lwen. Nou soti depi an out nou rive la kounya la, e pa kounya la pou nou pa ta ka tann lè chanèl lan rive a 1000 abòne a? Èske mwen just rive a 1000 abòne, boum, m pral fè giveaway? Non, m pap fè l konsa. Fòk mwen make sure ke 1000 mwen an ap rete li solid. Ok? Epi tou pou mwen anonse moun ki genyen an yo, fòk mwen al anba lòt videyo a yo pou m al gade. Ok? Pou m al gade, pou m al gade sa moun yo te ekri, ki pawòl ki, fòk mwen fè, fòk mwen mete 1 plis 1 egal a 2 pou m wè kilès ki merite gen bagay lan, ok? So, mwen te di 60 moun nan yo. Li pa anpil. Li pa anpil moun ki patisipe nan giveaway lan, non. Son 60 moun. Ban m di nou sa k fè mwen di n moun nan yo pa anpil ki patisipe nan giveaway lan. Moun yo k patisipe nan giveaway yo pa anpil paske mwen te di moun nan yo konsa pou yo follow mwen nan Instagram, follow Zara nan Instagram, epi kòm e subscribe nan channel lan, epi kòmante anba di poukisa n ta renmen gen bagay lan. Si yon moun konnen ou vini, ou vini ou subscribe avè m, ou pa follow nou nan Instagram, ou pa fè sa m te mande w pou fè a pou te nan giveaway lan, ou pa fè l, sa vle di non w pa ka ladan. M ap mete tout bagay la yo la pou nou guys, n ap wè. Mwen kòmanse channel mwen, m panse m te ka genyen, m panse m te ka genyen 500 konbyen followers nan Instagram. Kounya la, m ap mete l la pou nou, m a 700 konbyen. Anpil nan moun sa yo nou wè ki abòne avè m nan yo, se lè m poste foto m mete hashtag, hashtag lan yo ale lwen, plizyè moun wè yo, kèk grenn moun abòne avè m. Epi ankò, sa k fè nou wè chanèl Zara, e pa chanèl non, Instagram Zara avèk 3000 moun, se paske Maya Ferry, nou konnen m toujou di n Maya Ferry se kouzin mwen, kouzin e kouzin nou, kouzin fanmi n lan l ye. Se videyo sa, m ap mete l la pou nou, videyo sa li te lage sou Instagram li an, li ekri ti kouzin mwen bagay, li mete non Zara. E men menm m te gentan kòmanse jwenn anpil moun nan bagay sa l te fè a tou, paske premyeman se non m li te mete. Se lè m ekri m di non, mete non Zara pito paske m bezwen grandi paj Zara. Lè lè sa li mete Instagram Zara, ou wè pil moun sa yo nan sèl jou a li lage ta 2000 followers, nan sèl moun, nan sèl jou li te lage videyo a. So se sa k fè nou wè chanèl Zara, Instagram Zara gentan gen 3000 lan. Si se te pou videyo giveaway lan, m pa t ap ni a 700 moun ki ap follow mwen, ni m pa t avèk, Zara pa t ap janm avèk moun sa yo, paske nou ka fè videyo sa vrèman klè pou nou. M espere nou konprann videyo sa m fè a la. N ap ban m tan m, menm jan nou te pran anpil tan anvan pou chanèl la rive a, se konsa n ap ban m tan m tou pou m fè, pou m anonse moun ki genyen an yo. Nou pa bouki, ok? Si nou pa konprann sa, lè m di nou pa bouki a, ban m eklèsi l pou nou, ok? Vwala ke se Bouki ki te nan prizon pou 10 an. Bouki te nan prizon pou 10 an, ok? Lè Bouki rive nan 9 an avèk 364 jou. M pa di 365 jou paske m bezwen lòt grenn jou a. Lè Bouki rive nan 9 an epi 364 jou, sa vle di l pral lage demen, Bouki sove nan prizon an, ok? Bouki sipoze lage demen wi, l sove nan prizon an nan yè. Epi sekirite a yo kouri dèyè Bouki, yo jwenn Bouki, yo foul nan prizon ankò pou yon lòt 20 tan. Sa vle di nou pa Bouki. Fòk nou pa fè bagay sa yo, n ap tann. Rete tann, kounye a la, m ap wè tout moun ki vrè followers mwen yo, tout moun ki la avè m yo tout bon an, m ap wè nou. Mwen espere nou konprann videyo sa. Mèsi. Mèsi, but n ap toujou selebre. I, i. Epi gen bagay k ap vini, guys. M te fè anpil videyo lè m te al Florida. E ti nyès mwen an ap edit yo, l pako janm voye yo ban mwen, but lè l voye yo, n ap jwenn bagay. N ap jwenn bagay. Ok, guys. Thank you. Bye.